Anel Joseph, kòman w ye? Tout bagay anfòm, wi la. Kòman sa te ye? Tout bagay trè byen. Pa travèse, non, pa travèse. Pa travèse, non, pa travèse. Ok? M di pa travèse. Ok, anfòm? Ou bon? Anel Joseph, kòman w ye? Kòman sa te ye? Non, non, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Kanpe, kanpe, mesye, kanpe, kanpe, non. Kanpe, kanpe, mesye. Kanpe. Kanpe, kanpe, gason, kanpe, gason. Bon, mwen nan, nòmalman, mwen se avoka. Avoka li menm, ou konnen. Ah, men, wè sa n t ap di a, wè sa n t ap di a. E pwoblèm sa n gen avè n. N ap fè yon bagay tèt cho. Sa n t ap nou met sitwayen la. Ok, wi, mwen se avoka. Pandan mwen nan tribinal la, jij denstriksyon Ikenson Edumé ta pral tande l, li te bezwen asistans yon avoka. Se pandan mwen menm mwen nan koulwa a, li mande m yon sèvis, mwen ale, m bay yon sèvis kòm avoka. Paske nòmalman, se yon Ayisyen li menm jan avèk tout Ayisyen, li gen dwa pou l gen yon asistans. Lè w di li a, kiyès? Anel Joseph. Donk, ou pa t konstitiye alavans? Non, mwen pa t konstitiye alavans. Se pandan mwen nan koulwa a, wi, yo mande m yon sèvis, mwen vin bay yon sèvis, men pa t kòmsi la mwen te avoka l dofis. Men èske otomatikman, èske. Kòman sa te ye? Kòman sa te ye? Bon, jiskaprezan, li pale byen. Enstriksyon an poko fini paske lè a te yon ti jan avanse, jij la te voye misye ale, li gen pou l rele l ankò. E nou gen yon lòt frè misye ki te ansanm avè l, ki se Nwèl, ki gen pou l tounen la mèkredi si Dye ve. W ap pale frè nan dosye a? Frè nan dosye la. Non, ou konnen enstriksyon an li sekrèt, sa vle di mwen menm m pa kapab di sa k te pase. Bon, jiskaprezan misye kolabore. E sou ki chaj yo t ap tande l la? Bon, m panse chèf dakizasyon yo, nou konnen yo, nou menm laprès nou wè yo, nou te konnen yo, tout nan dcpj nou konnen tout sa k te pase yo, sa vle di se sou menm chèf dakizasyon sa yo. Raple nou yo non. Non, jodi a la m kapab di mwen vin bay Anel Joseph yon asistans paske mwen se avoka nasyonal, sa vle di kèlkeswa moun nan ou menm tou Mike Gerson si w gen yon pwoblèm, mwen la mwen wè w fò m kouri vini paske ou se yon Ayisyen menm jan avè m. Men li pa otomatikman ke w konstitiye nan dosye a. Non, li pa otomatikman, sa vle di mwen la jiskaprezan pou m ede yon Ayisyen parèy mwen. Men lè l tounen nan tribinal la, se kiyès k ap asiste l? Bon, lè l tounen nan tribinal la, sa pral depan, paske jiskaprezan mwen menm mwen la, mwen la, men li gen dwa lè l tounen tou, li menm li ka chwazi pran avoka l. Èske w konprann? Men mwen menm mwen te vin la jodi a la, mwen nan koulwa a, mwen bay yon asistans kòm yon avoka ayisyen. Sou demann jij la? Bon, m pa di sou demann jij la. Sèlman jij la te di fòk li gen yon avoka. Kounye a se pandan mwen menm mwen te gen yon rechèch m t ap fè nan kabinè jij Mathieu Chanlatte. Kounye a lè m wè sa, m tou di bon, misye pa ka vin la pou l tounen, e dosye a fòk li avanse, mwen menm m parèt m ba misye yon asistans. Èske l ap gen pou l retounen devan majistra? Wi, l gen pou l tounen devan majistra. Non, nou poko konn kilè. Sèlman li gen Nwèl k ap vini mèkredi. Se aprè sa n ap konnen kilè majistra kapab fikse pou li. Nwèl la se frè l ki nan dosye a? Wi, wi, ki nan dosye yo te arete ansanm avè l. Bon, ou antanke avoka, èske ou panse se yon konjonkti anòmal pou ta tande Anel? Bon, sa ki enpòtan, se ke misye nan prizon depi jiyè. E lalwa di konsa, jij denstriksyon an gen 3 mwa pou li ta travay sou yon dosye, nou wè ki jis kilè li resi vini. Sa vle vle di kèlkeswa moun nan, menm lè konjonkti a pa bon, men se Leta ki pou pran responsablite l pou yo mete estrikti pou moun nan li menm li kapab vini devan jij li. Ok, èske te. Se mèt Kerry Semervil. Kerry Semervil. Semervil. Raple nou ki jij ki t ap tande. Se jij Ikenson Edumé. Mèsi bokou. Ok, dakò. Èske sa egziste?